Hello hello mezanmi, byenveni sou chanèl Siloudji Haiti an. Jodi an nou vin pale w de Quad One. Quad One se yon konpayi k ap grennen milyonè nan mond lan. Mezanmi ann sispann fè zen sou entènèt la. Paske telefòn plis entènèt bay lajan. Ou menm ki ta renmen fè lajan sou entènèt la, pran san w, pran tan w pou gade videyo sa a. M konnen gen anpil nan nou ki p ap kwè nan enfòmasyon ki pral pataje la yo. E gen anpil nan nou tou k pral mande èske m gentan fè lajan nan Quad One. Men sèl bagay m konnen m ka di nou, depi lè m antre nan Quad One lavi m chanje. Bon, m ap kite nou avèk Minoyò ki pral pale nou kisa ki Quad One. Nou pral montre w kèlke egzanp de screenshot de seri de moun ki te la byen avan nou nan Code One, ki te la depi ane pase, moun ki gen 1 an, plis de 1 an nan Code One. Nou pral wè avan, nou ap kòmanse avèk Manou Emmanuel, ki li menm li se yon Afriken, ki ganye o total de kòb depi tan ke li genyen nan Code One, ki se 1 an kèlke mwa, ki te ganye pre de 758 000 ewo anviwon o total nan konpayi an. Nou ap gade kontinye avèk Lena ki li menm se yon Afrikèn tou, nan zòn Afrik di Sid oubyen Kot Divwa, m pa raple m byen, ki li menm li ganye prè de 569 000 ewo o total nan konpayi an. Yon Afrikèn, nòmalman. Epi n ap kontinye avèk Marius ki li menm se yon Afriken, ki li menm li gen yon bra ke li te pèdi sa gen 3 zan de sela, ki sa pa anpeche l ke li vini nan Code One e ke li aplike pou l fè sa pou l fè nan konpayi an, e ke li fè o total 443 000 ewo anviwon nan konpayi an. E n ap gen pi pwòch nou ki se Laurent, yon Fransè depi Lafrans, ki li menm li ganye prè de 377 000 ewo o total nan espas de anviwon 11 mwa nan konpayi an. Epi gen mwen menm ki genyen le 29 jwen 2020, ki lè sa m te nan anviwon 5 mwa kèlke jou nan konpayi an, ke m te genyen prè de 41 000 ewo ke m te ganye o total nan konpayi an. E nan dat ke m ap pale avè w la, li bokou pi plis nan dat ke w ap gade videyo a, se si ke l ap bokou pi plis toujou. Donk, an gwo, konpayi an pèmèt ke w ka fè kòb, nenpòt moun ke w ye a, ke w diplome ou pa, ou gen bak 1 ou pa, ou gen posibilite pou w fè kòb. Men kijan ke sa fèt, kisa ke l anplwaye pou ke fè ke sa fèt. Donk, avan tou, nou pral dekòtike kisa ke Code One ye e kisa ke li pa ye pou nou pa pote konfizyon nan lespri moun yo e ke lòske ou menm ou pral genyen pou pataje enfòmasyon avèk lòt moun pa w, pou pa di yo nenpòt kwa. Pati wouj la, se sa ke Code One pa ye, e pati vè la, se sa ke w ka kalifye de Code One ke li ye. Premyèman, Code One pa yon konpayi k ap vann aksyon. Sa nou dwe si, nou dwe konnen l klèman, Code One pa yon konpayi k ap vann aksyon. Lè w antre nan Code One, se pa aksyonè ke w ye nan Code One, paske aksyonè se lòske w gen desizyon administrativ, ou gen kòb, jan kòb yo pral pataje a pousantaj, eksetera. Donk, se pa aksyonè ke nou ye nan Code One. Sèt, gen yon, gras a Code One Rewards ke Code One pral genyen pou li bay tout moun lòske w achte yon package, eksetera. Donk, wi, w ap gen yon sòt de kondisyon ki pral pèmèt ke kòb ke Code One fè yo, li ka pataje l avèk tout moun, suivan de kantite Code One Rewards avèk lòt kondisyon ke li genyen, men se pa aksyon ke w genyen, se pa aksyonè ke w ye nan konpayi an, se pa aksyon ke l ap vann, se Code One Rewards ke li bay tout moun gratis, ki se vle di, m ka di Code One rekonpans. Donk, li pa yon konpayi de je, li pa yon konpayi de je, Code One pa yon konpayi de je, je bagay sa yo, li fè marketing d'affiliation, li an afilye avèk de seri de konpayi ki yo menm yo nan sektè de je. Li pa yon konpayi kriptomonè, kriptomonè tankou Bitcoin, Ethereum, Litecoin, etsetera. Men li itilize pèman an Bitcoin avèk Ethereum. Sa vle di si w gen Ethereum oubyen ou gen Bitcoin, ou ka peye yon package avè l e ou ka touche tou an Bitcoin. Li pa yon konpayi denvestisman, ki se sa ki pi enpòtan. Envestisman, nou ta mande envestisman dajan, li pa yon konpayi denvestisman. Donk, lè w vin nan Code One, package ou achte a, se pa envesti ou ke envesti l, ou achte yon pwodui, ou achte yon bagay, yo ba w si yo ba li, kounye a ou vle fè kòb, ou pral itilize teknik de marketing de réseau avèk marketing d'affiliation pou fè kòb la. Se pa envesti ou envesti ankenn kòb nan Code One pou panse le fèt ke ou achte yon package e ke Code One dwe w, se sa fè Code One pral peye w, ke kòb m kontre nou fè a la, se pa poutèt nou te envesti anyen. M vle tou mete sa nan lespri nou, li pa yon konpayi de trading forex tou, li just nan pozisyone l nan sektè d'éducation, li pa yon développeur de jeu, li se premye social network. Donk sa pou nou plis rete a, ou pa envesti anyen nan Code One. Si yon panse yon moun panse ke lòske l vini, l achte yon package nan Code One e ke poutèt sa ke Code One pral ba l kòb, a pa gen. Donk ou fè erè, se pa sa ke Code One ye. Ya, kiyès ki dèyè l? Nou genyen de mesye sa yo ki se fondatè, prensipal dirijan konpayi an. Gen premye an ki se Jonas Erik Werner, ki se fondatè konpayi an, li menm li se yon Swedwa, de mesye sa yo se Swedwa yo ye, nan peyi Laswèd ke yo te pran nesans, ki se yon Swedwa ki fè anpil kòb nan marketing de réseau deja, nan MLM, ki milyonè nan MLM, epi vin deside vin avèk pwòp ide pa l, ki se yon ide ki pral revolisyone mond de marketing de réseau avèk afilyasyon an. Donk, epi, lòt towo sa ke li mete, se yon Swedwa li menm ki fè anpil siksè, se yon antreprenè, envestisè swedwa ki fè anpil siksè, ki patisipe nan kreyasyon plis de 360 startup, e gen 3 ladan yo ki te pase an stad likòn. Yon likòn, sa vle di se lè yon konpayi, yon startup, li valorize a plis de 1 milya de dola. Donk Johanny Sael Van Notchen se yon non ke nou ka fè rechèch sou Google pou nou wè kiyès misye ye, kisa l reyalize nan mond dèzafè a. E pou l ka pèmèt devlopman Code One, sistèm administratif Code One nan an plen tan, li kreye sa t rele ICT ki se Impact Code Technology, ki se konpayi ki gen mentnans de Code One nan tou ke nou ka fè rechèch sou sa yo. Donk, se yon moun ki patisipe nan konsèy administrasyon gouvènman swedwa a, se yon moun ki vrèman koni kòm youn nan vizyonè entènèt an Ewòp. Donk, se pa nenpòt moun ke Sael Van Alstyne nan, li menm ke li ye. Donk, ou pral fè pati de yon konpayi oubyen ou nan yon konpayi, ou sipoze konn kiyès ki dirijan l. Kounye a nou pral pale w de marketing de réseau nan konpayi an, kijan ke w rive fè kòb nan konpayi an nan Code One. Se avèk sit MyGreetup la. Lòske ou pral gen pou rantre nan konpayi an, ou pral gen pou achte yon pwodui, menm jan nan tèm egzanp nou te pran de iPhone nan, ou pral gen pou achte pwodui, ou pral gen pou achte yon package ki lye avèk sit e-learning MyGreetup la, ki se yon package de fòmasyon. Donk gen 4 tip de package, se yon package edikasyon, package de fòmasyon ke w achte nan mygreetup.com nan, ke w pral gen de modil de videyo ki pral lye avèk package ke w achte a. Se yo 4, gen youn nwa, gen blan, gen nwa, gen lò, epi gen titanyòm. 4 package diferan, donk ki pral lye avèk yon modil de videyo, yon nonb de modil de videyo a sit MyGreetup la. Package blan an, li menm ki pi ba pri, li koute 99 ewo, blan oubyen white an anglè, e li koute 99 ewo. W ap gen modil bronz, videyo bronz ki lye nan MyGreetup la, e w ap gen 50 Code One Rewards ke nou pral wè kisa ke Code One Rewards yo ye pi devan. Donk w ap gen package nwa a ki koute li menm, dezyèm nan ki koute 299 ewo, ke w ap genyen silver la pou MyGreetup e w ap gen 150 Code One Rewards. W ap gen lò a ki koute 799 ewo ke w ka achte, w ap gen modil lò a tou nan MyGreetup, w ap jwenn pou 500 Code One Rewards, e w ap gen dènye a ki se titanium ki koute 2499 ewo e w ap genyen pou 1750 Code One Rewards. Se pa youn nan 4 package sa yo ke w ka pase pou rantre nan Code One. Pa gen lòt wout ke pa youn nan 4 package sa yo pou ou ka pase nan Code One, piske fòk ou kliyan Code One dabò, e ke lè w vin kliyan l ou vin manm li, ou pral vin ka benefisye de bonus, de plan ke li etabli ki pral pèmèt ke w fè kòb ansanm avè l la. Donk, w ap achte youn nan package sa yo, package ki plis ke santral la, se nwa a. Donk, depi w gen nwa a, ou gen posibilite pou w ka fè ti upgrade pou w ka benefisye pi fò ti bagay yo globalman. Donk, men package ki pi ba pri a, se blan. Sa pral depan de ou menm, kijan ke w pral konprann biznis lan e kijan ke w pral vle avanse nan biznis lan pou w fè pwofi vrèman. Donk, se pa youn nan 4 mwayen sa yo. Kounye a, nou pral wè plan de konpansasyon, kijan ke w fè kòb nan Code One, ki se, nou pral wè 3 premye package, plan bonus dirèk yo ki yon fè lajan cash nan Code One. Foto ke m sot montre yo la, se a bonus sa yo ke moun yo pase pou yo fè l. Donk, nou pral wè kisa ke li ye. Premye sa ke nou pral wè a, nou pral wè, se marketing de réseau, ki se devlope rezo, devlope ekip, kijan ke w pral fè kòb nan konpayi an. Premye bonus nou pral fè a, se bonus binè la. Pou avan ke nou wè l, nou pral fè sa k rele ouvri binè a. Nou konnen ke nan marketing de réseau, sa ke nou pral wè a, kisa ke li ye. Ou vini ou achte yon package de formation. Se an gwo, se pa package de formation ki enterese nou, se posibilite vin fè kòb nan Code One nan. Men piske fòk nou kliyan konpayi an dabò, nou asepte nou achte package la, kounye a la pou nou gen elijibilite pou nou fè sa pou nou fè a, pou nou fè kòb la. Donk, ou rantre ou achte package pa w la. Donk, depi yon moun vini achte package pa l la, li gen posibilite pou l ouvri binè li, pou l ka benefisye de pwen ki pral gen pou tonbe agoch e adwat li yo, pou l ka fè kòb. Lòske w vini, ou gen yon bò goch, yon bò dwat, yon ekip agoch, ekip adwat. Kounye a la, sa se ou menm ou achte package pa w ke w achte a la, kounye a ou vin gen posibilite pou binè vle di de, ekip goch, ekip dwat. Se sa k senbolize binè. Ou dwe ouvri binè ou ki senbolize fòk ou mete yon moun sou bò goch oubyen sou bò dwat, e ou gen omwen yon moun sou bò, ou gen omwen yon moun sou bò goch ou, e ou gen omwen yon moun sou bò dwat ou. Sa vle di, pou fè sa, lòske w fin enskri nan konpayi an, ou gen yon lyen pèsonèl ke konpayi an, ke w ap genyen nan konpayi an. Lyen sa ke nou rele lyen d'affiliation, lyen de parrainage, se li menm ke ou pral bay san de son, se yon lyen yon moun ke w te rantre nan konpayi an, moun ki te parenn ou ki envite w la, sa rele pa, ou rele parenn, e w ap gen omwen 2 fiyèl, w ap gen youn agoch e youn adwat pou pi piti. Pou pi piti, sa vle di, se pou pi piti kantite moun ke w ka genyen. Men w ka genyen plis moun ke sa. Men pou pi piti, ou sipoze genyen omwen youn agoch, omwen youn adwat. Donk, si w genyen tout sou yon sèl, sou sèl bò dwat la, ou p ap ouvri binè ou, ou p ap kab fè kòb nan konpayi an avèk binè la. Donk, si w genyen tout sou yon sèl bò goch tou, ou p ap kab fè kòb nan konpayi an. Fòk ou genyen omwen youn agoch, omwen youn adwat. Apre sa, ou ka genyen youn agoch e ke w genyen nenpòt 10 000 sou bò dwat la si w vle. Ou ka genyen youn adwat epi w genyen 10 000 sou bò goch la si w vle. Sa pral depann de ou menm jan w pral jere ekip ou. Men omwen, fòk ou genyen youn chak bò. Depi w fè sa w rele ouvri binè la, e ke an di moun sa t vini sou bò goch la, l al fè sa t rele ouvri binè li a tou, e ke moun bò dwat la tou l fè sa t rele ouvri binè la tou, ou wè ekip la ap grandi pou kont li. Donk chak grenn moun sa yo t vini yo fè sa t rele ouvri binè la, donk ou wè moun sa yo chak yo mete 2 moun yo ouvri binè yo, epi moun sa yo ouvri binè yo. Donk ou wè o total ou sèlman te mete on moun agoch, on moun adwat, a 2 moun sèlman, ou wè w gentan vin gen 14 moun nan rezo w la paske chak moun ouvri binè yo. An gwo, donk si chak moun mete plis ke 2 moun, mete 4 moun, mete 6, mete 20 moun, donk w ap wè ekip la, rezo a ap grandi plis, se konsa ke w ap gen posiblite pou fè kòb piske bò goch ou ap devlope epi bò dwat ou ap devlope an menm tan piske se binè li ye, se tou 2 bò yo pou ap devlope pou fè kòb. Kounye a nou pral wè bonis binè la kisa ke li ye. Ebyen chak package ke n te di talè yo la, yo chak yo genyen yon nonb de pwen ke yo bay. Package blan an li bay 90 pwen, package nwa a li bay 270 pwen, package lò a li bay 720 pwen, e package titanium lan bay 2250 pwen. Se pwen sa yo ki pral kalkile agoch e adwat ki pral pèmèt ou fè sa k rele kòb la, ke yo pral konvèti kòb sa yo an euro pou ou menm. Sa e pwen binè ke yo ye, ke package yo bay. Lè yon moun nan ekip ou a li vin pa anba w, li pran yon package blan li ba w 90, sa t pran nwa a ba w 270, lò a 720, eksetera, titanium nan 2250. Se konsa ke li ye. Kounye a nou pral wè domèn de siklaj binè yo, kijan ke li ye. Donk yo an nonb de 3. Gen rasyo 1 1, rasyo 1 2, epi rasyo 1 3. Nou pral wè rasyo 1 1 an. Ann di ke sa se ou menm, sa se ou menm, ou gen ekip goch ou, ekip dwat ou, e ke w gen sou bò dwat ou a, ou mete Mari. Ou mete Mari sou li an, e Mari li menm, li pran package blan an, li pran package dwat la ki bay 90 pwen jan ke nou di l la. Sa se e konsa ke w pral wè kijan w pral fè kòb la. E ke kounye a la, ou gen sou bò goch ou a, ou mete Julie tou kounye a, sou bò goch la kounye a la, ou pral fè sa k rele ouvri binè la, e ke Julie li menm, li pran package blan an tou ki ba w 90 pwen. Donk ou wè w gen 90 pwen agoch, 90 pwen adwat, se sa k fè w pral fè sa k rele 1 1 an. 1 1 an se volim de pwen ki agoch la egal a volim de pwen ki adwat la. Donk ou wè 1 agoch, 1 adwat, se sa ke li ye nan tèm matematik ke Code One bay la. Donk 90 pwen, 90 pwen agoch e adwat, donk ou fè sa k rele adisyonman an, se 90 plis 90, ba w 180 pwen, 180 pwen BP, BP ki vle di business point. Donk BP, depi w wè w gen yon nonb de BP, w ap just divize l pa 10 pou konn konbyen ke w genyen an euro. Donk 90 plis 90 ba w 180 BP, lè w divize l pa 10, nou wè 180 egal a 18 euro, 180 divize pa 10 ba w 18 euro, donk ou fè 18 euro nan konpayi an. Lòske w gen moun agoch e adwat, ou ouvri binè yo avèk moun konsa. Sa e premye rasyo siklaj 1 1 an. Kounye an 1 2 a kijan ke li ye? Se menm jan an. Sa se ou menm, e ke w gen ekip agoch ou, ekip adwat ou. Kounye an sa e siklaj 1 2 a, nou pral pran egzanp la avè w. 1 2 a se kisa? Ou gen Sara ki rantre. E ke Sara li menm, li pran package lò a, ki bay 720 pwen. Piske package ke moun nan pran an, li bay plis pwen. Blan an te bay 90, lò a bay 720, jan ke m te esplike l talè a. E ke sou bò dwat la ou gen yon lòt moun ki rantre ankò, ki se Antwàn, swa se ou menm ki mete Antwàn nan, oubyen se Sara ki mete Antwàn nan. Nenpòt jan an. Donk ann di ke se Sara ki mete Antwàn nan, e pa ou menm ki mete l ankò. E te ka ou menm ki mete tou de, ann di se Sara ki mete l. Ou mete Sara, epi Sara mete Antwàn, Antwàn pran package lò tou menm jan a Sara. Kounye a ou pral deside ouvri binè ou e ke pou ka tou sikle, ou vin mete Yvonne sou bò goch la, piske ou gentan gen 2 moun sou bò dwat la, ou mete Yvonne sou bò goch la, e ke li menm li pran package lò a tou pou 720, ki bay pou 799 euro, men ki bay 720, 720 pwen. Kounye a se pwen yo ke konpayi an ap ba ou lè yon moun pran package, ke ou pral konvèti pwen sa yo an euro. Kounye a, kijan konvèsyon sa ye? Se 1, 2 a, nou wè ke w gen 720 pwen yon bò, ou gen 2 fwa 720 pwen sou lòt bò a. 720 pwen plis 720 pwen ba w 1440, donk ou gen 1440 pwen sou bò dwat la ki vo 2 fwa 720 pwen. Donk sa vin ba w 1, 2 a, ou gen kòmsi 1 sou yon bò, ou gen 2 fwa l sou lòt bò a. Donk ou gen 720 pwen yon bò, ou gen 2 fwa 720 pwen sou lòt bò a, sa vle di sòm nan ap fèt ankò, 720 plis 1440 ba w 2160 pwen. 2160 BP, nou konnen BP a pou konvèti l an euro, fòk ou konnen ke divize l pa 10, w ap jwenn 216 euro. Donk nou wè ke se 216 euro ke ou fè lòske se konsa ke li fèt nan rasyo 1, 2 a, egzanp la. Donk nou wè 2160 egal a 216 euro. Donk BP a ou divize l pa 10 oubyen ou retire dènye zewo a pou w vin jwenn kantite ke w genyen an euro a. Donk nou pral pran rasyo 1, 3 a tou li menm ki se menm jan, se yon volim de pwen ke w gen yon bò, ou gen 3 fwa valè l sou lòt bò a. Donk n ap pran egzanp lan la. Donk sa se ou menm ankò, ou gen ekip agoch, ekip adwat ou. Epi adwat ou a ou kòmanse, ou mete Sylvie. Sylvie li menm li pran package titanium nan pou 2499 euro, piske pwen ke package la pral bay la, se 2250 pwen ke l ap bay. Kounye la, Sylvie li menm li mete Mohamed, oubyen ou menm tou ou mete Mohamed, sa pral depan. Sa vle di nenpòt moun ke w mete a, swa ou menm ki mete moun nan, oubyen se moun ke w mete a ki mete moun, oubyen moun anlè ki mete moun, depi l pran package, w ap jwenn pwen an. Men fòk ou aktive package pa w dabò. Donk Mohamed li pran package titanium nan tou, ki ba w 2250 pwen. Donk, epi, Mohamed mete yon moun, oubyen yon moun ki anlè upline ou mete Zoe, oubyen ou menm ankò mete Zoe, sa pral depan. Donk ki pran titanium nan tou, ki bay 2250 pwen. Donk ou gen 3 moun ki pran package 2250 pwen sou yon bò. Kounye a ou vle ouvri binè ou kounye la, ann di ke ou mete Sylvie, ou mete Mohamed, ou mete Zoe, ou poko janm ouvri binè ou paske ou mete tou le 3 sou menm bò. Kounye a pou ouvri binè ou, fò w mete yon moun agoch kounye la, e ke w vin mete Aline sou bò goch ou, lè sa w tou ouvri binè ou, kounye a ki package ke Aline pran, li pran package titanium nan. Donk ou wè se 1 3 la, ou gen 2250 yon bò, ou gen 3 fwa valè l sou lòt bò a. 2250 plis 2250 bay 4500, 4500 plis 2250 bay 6750. Donk ou gen 6750 sou bò dwat la ki vo 3 fwa 2250. Donk siklaj 1 3 ap fèt la, y ap adisyone tout, 2250 plis 6750 bay 9000 PP, divize pa 10 pou w ka jwenn kantite an ewo a, w ap fè 900 ewo nan siklaj 1 3, ki se 3 diferan tip de modèl siklaj ki genyen yo, ki se 1 1, 1 2, 1 3, ki se pral depann de konbyen pwen ke w gen agoch e adwat, ki jan ke adisyonman pral fèt. Si w enterese ak biznis lan, kontakte m sou WhatsApp e m garanti w ou pap regrèt. Impossible is nothing. Crowd One.